nou trè fò. Nou salye nou trè fò moun TikTok yo. Jodi a la nou pral pote yon corn-cake pou ou. Pou prepare yon resèt corn-cake, pancake, w ap bezwen ze, w ap bezwen lwil, w ap bezwen lèt. Lwil la se pou fri l, se pa pou, m bliye met lwil la. Ok, lwil la se pou fri li. Lwil la se pou mete ti lwil chak moman nan kastòl la, ok. Sa se engredyan w ap gen bezwen. W ap bezwen 3 grenn ze, w ap bezwen yon ti mayonèz, w ap bezwen kejo pou met ladan lè w pral anfoune pancake ou a, w ap bezwen yon ti dlo, sèl, w ap mete yon ti vè lèt, w ap mete yon ti poud sasonn nan farin nan pou pral blende. Se blende w ap blende l, sa se blendè a. Lè pou prepare pancake ou a, se konsa w ap prepare l, ok. Pa gen pwoblèm, nou pral monte yon laj, ale pou swiv kòman w ap bezwen, kisa w ap bezwen pou prepare yon pancake lakay ou, ok. M kwè m te prepare l deja premye fwa, men gen anpil moun ki pa t wè, m pral reprepare l ankò pou kèk lòt moun kapab wè kòman pou yo prepare l. Mèsi a chak moun k ap gade, chak moun ki pral on like videyo a, chak moun ki pral gade videyo a, m panse l ap enjoy li. Sa se vyann moulen m nan ki gentan prepare deja, m pral mete anndan kon pancake mwen an lè m fin fè l, ok. Mèsi, tchaw tchaw, e te chèf kwizin nan, Sonny Milo ki te pot ti videyo sa pou ou. Mèsi, al enjoy, ok, dakò, yeah.